Mwen gen pou m pale avèk Carel, paske m wè Carel bezwen pran masisi de lane a nan men m. Nou tout konnen m deja, se Mendel gran fanm, Mendel gran diva, Mendel gran lam de limena. Aprè Mendel pa gen ankò, menm ke w wè 17 moun kanpe anfas mwen, se kaka y ap fè. Se kaka, se tan yo y ap pèdi. Mwen gen pou m pale a Carel, men nan live sa m p ap pale a Carel, nan live sa m pral pale a madan Shabba, bouda santi, bouda kaka, bouda boul, bouda egzema, bouda pyan, bouda kalkè. Ki chita, k ap manipile yon moun nan yon relasyon. E sa k fè dèfwa se kalanbè tankou madan Shabba ki toujou ap fè moun pa kwè nan maryaj. Mwen menm jodi a m ap di nou pa okipe chawony sa. Bouda santi a, talè m p ap di madan Shabba, m pral oblije site bon non l. Ou konprann? M pral pale avè l jodi a. Men demen si Dye ve m pral pale ansanm avèk Elèn. Ansyen madivinèz bouda kaka k t ap pede konyen a ansyen nèg Midlèn, chak nèg Midlèn kite, Elèn pase l al fè yo vomi anndan koko l. S on nèg Midlèn mete soti mizik, Elèn te gentan gen foli soti mizik. L al rele Fantom pou soti mizik ap fè kaka. Kounye a jounen jodi a lè l wè l pa ka reponn Midlèn. Midlèn pi gran fanm, Midlèn pi byen kanpe, Midlèn bèl timoun, Midlèn atis depi lè l timoun. Midlèn jwe fim, Midlèn fè tout kalite bagay. Kounya la Elèn ap chèche pou l nan zen a tout atis. Li kanpe a figi l tou santi wen, ap fè konnen Fantom sesi, Fantom sela. M pral pale a konsyans ou, m pral pale a lavi w. Yes. Elèn nan li menm m ka pale avè l demen si Dye ve. Carel! M wè w bezwen pran masisi de lane a nan men m. Pa gen moun ki pral pran masisi de lane a nan men m. Si Ticket Magazine pa gen kran pou l fè yon palmarès, pou l met foto m ladann, pou l di masisi de lane, ou menm ou p ap ka gen kran pou vin pran l nan men m. Se mwen k masisi de lane a. Yes! Mwen menm Mendel Toulemain. Paske mwen m se moun m rive devan pè lè yo ban m marenn maryaj. M pran tete m fè tete m fè 3 fistibal. M fout pè a 3 kout fistibal avèk tete m. Ou p ap ka pran masisi de lane a nan men m. Paske tout lòt moun k ap bay moun koup, ou wè yo mete non m antanke masisi de lane. Ou p ap sot kote w soti pou vin pran masisi de lane a nan men m. Aprè demen m ap pale avè w. Paske semèn nan la m nan bouda nou. Semèn nan la m ap fè live chak jou. M ap fè live maten, m ap fè live midi, m ap fè live aswè. Pa gen moun k ap vin pran masisi. Carel chèche, mete bouda w kote. Lè pou te pran masisi de lane a, se bagay moman Digicel Stars. E plizyè moun repete l, plizyè moun pale l. Tout moun konn zen an, tout moun konn piwèt la. Ok? Tout moun, tout moun, tout atis yo konn zen an. Se mwen k masisi de lane. Depi 2018 a nos jours. 2018, masisi de lane. 2019, Tati Mendel masisi de lane. 2020, Tati Mendel masisi de lane. 2021 an la, Tati Mendel masisi de lane. Pa gen, Carel ou p ap sot kote w soti pou vin pran masisi de lane a nan men m. Fon slow it up. Ou kouri twòp. Ou kouri twòp, w a bouke. Roberto pral ba w ti dlo talè pou kalme w. Ou kouri twòp. Chita la. Madan Shabba sa avè w wi m vin pale jodi an. Kòman bouzen k rele, kòman bouzen ki t avèk madan Shabba, kòman bouzen ki t a Shabba rele ankò, ban m non l. Ban m bon non l, ban m non de rechèch, ban m bon non l, paske m ap pale selon non de rechèch li. Ban m bon non l. Paske m pa kwè yon jenn fanm ou si tèlman dezespere pou chita pou ap achte yon gason. Depi lè madivinèz la ansanm a Shabba se achte l ap achte yon relasyon. Ou konnen, yo toujou di w gason toujou renmen vyann santi. Ou konprann? Shabba te konn reziye l a vyann santi a. Menm ke chawony lan santi nan tounen l, li reziye l ansanm avè l. Se pa bèl ou bèl fanm. Si pa t gen zen doktè ap refè kò, ou t ap endifòm nan figi moun. Ou gen ti pwoblèm mantal, paske w toujou ap bwè konprime malkadi. Shabba reziye l ansanm avè w, li rete ansanm avè w. Ou menm abitid ou kisa w pran? Kisa w pran kòm abitid? Se avili Shabba. Ou avili l plizyè fwa nan djaz li, fè lòt moun ki anfas li, ki nan polemik ansanm avè l, ap tire pwen sou li. Ou pibliye yon ekip vi prive moun nan. Men mezanmi, Abraham di sètase. Claudia bouda santi se avè w m ap pale. Bouda kaka, bouda kalkè. Se avè w m ap pale. Claudia madivin bouda santi ki gen foli bouzen, ti bouzen dèyè kabann, ti bouzen dèyè manman, ti bouzen lè bouzen pa la, lè bouzen gen foli fè bouzen. Kounye a jounen jodi an, nèg la pa avè w, Li ba w pitit, li pran w avèk pitit la pou kipe pitit ou. Li ba w pitit kòm souvni pou w ka gen diplòm koko w, paske w pa t gen diplòm koko, tout nèg ki pran w pa ba w diplòm koko. Paske li ba w yon pitit, e l okipe pitit li. Lòt nèg ki t avè w la ba w yon pitit, li pa okipe l, sa vle di w pa gen diplòm koko w. Lè w gen diplòm koko w, lè w gen diplòm bouzen w, se lè vakabon ba w pitit, epi tou li okipe pitit lan, lè sa l ba w diplòm koko w. Kounye a w bezwen pou Shabba peye kay pou ou. Anben madivin pa bay. Paske l di l p ap peye kay, ou fè konnen w pral cancel rezidans. Kisa k on rezidans? Se bagay kokorat. Bagay kokorat wi, sa k on rezidans? Kisa k on rezidans? Sa vle di kounye a la ou vin moutre pèp lan relasyon sa w te gen a Shabba a, se on relasyon w t ap achte. M ap fin di w kaka epi tou m pral bay de seri de moun konsèy tou. Paske, lè relasyon ap achte se yon relasyon ki pa natirèl. Ou se yon moun ki Olivia ki gen foli nonm, ou gen foli lè w rive yon kote pou yo di w mari entèl. Pandan w ap poste a ti bredjeng sa m w ap poste a la. Ti bredjeng sa p ap ka ret avè w non. E l p ap fè w konfyans. Paske sa w fè Shabba a la, si li menm li gen papye, ou p ap jwenn li pou w fè l li, but w a fè l yon lòt bagay demen si Dye ve. Maten midi swa w ap koupe sou Shabba, w ap koupe a gason. Ou fè masisi nan tou bouda. Claudia sa avè w m ap pale ansyen madan Shabba. Ou fè madivin nan tou bouda. Ou fè masisi nan tou bouda. Ou fè madivin nan nen krèk lè w ap fwote krèk. Ou fè bouzen nan tou koko. Ou gen 3 metye. Pou 3 metye sa yo pa ka ba w kòb pou afè mekay boul langèt manman w. Bouda santi, bouda boule, bouda egzema, bouda pyan, bouda chawony. Paske w pa ka gen 3 metye nan men w. W ap fè masisi nan tou bouda. Paske dèfwa Shabba foure tou zozo l nan tou bouda w. Annik boure l boum! Ou gon tou rego nan tou bouda. W ap fwote krèk ti dam nan, m p ap site non l. Kreke w. Nan nen krèk, li fwote krèk la. Epi tou w ap fè bouzen nan tou koko. Ou gen 3 metye. Fò 3 metye sa yo ka ba w kòb pou peye kay. Salòp sal. Fò 3 metye sa yo ka ba w kòb. Paske maten midi swa madivin ap fwote krèk ou. Madivin se bèt ki bay kòb. Poukisa lè yo ba w kòb ou di non kon gratis. Ou son salòp. Boul nan kèt manman w. Koko latrin kaka. Paske lè madivin nan ap fwote krèk ou tchk tchk lèl baw kòb ou sipoze pran kòb la salòp sal. Pa chita al fè kaka deyò a panse Shabba pral okipew, li pral baw kote pou dòmi, maten midi swa wap fè le swivan paske w son bouzen lari. Paske w pa ka kite avèk on nèg, ou nan pwosès divòs, ou gentan ap poste a lòt nèg. Ou gen 3 metye nan men w. Ou gen 3 diplòm. M leve 2 men m anlè m pa ka bay manti. Se devan m. Lè w te nan kafe a, yo ba w diplòm nan. Paske w se sèl moun ki bay pla konplè. Gen vakabon k vin nan kafe a, li tou pran w, l al lakay li ansanm avè l. Si m ap bay manti, men timoun e pou 2 men m ret anlè. Yo pran w, y al, vakabon, w sonje vakabon an? Lè sa m te la. M gade w, m souke tèt mwen. Paske vakabon wè w ka bay pla konplè la, li pran w l al lakay li avè l, avè w. Li fè madanm li kreke w sou nen krèk. Mwen te la. Li fwote w sou nen krèk. Vakabon konyen w nan tou koko antanke w bouzen. Madanm li te konyen w sou nen krèk paske ou s on madivinèz. Aprè sa, te gon masisi k t anndan kay la. Yo fè masisi a konyen w nan tou bouda antanke w masisi fanm. 3 metye sa yo, pran yo met ansanm, blende l pou l ba w yon tas kaka pou w bwè, pou w vomi, pou w rann fyèl ou, pou w ka peye kay pou w rete salòp sal. Se pa Shabba k pral ba w kay pou w rete. Shabba dwa l antanke yon pè, l ap okipe pitit li. L ap okipe pitit li. Ou parèt trè lèd, ou parèt trè sal, ou panse w ka kraze Shabba? Dat w ap fè kaka sa yo, divòs, mete nòt deyò, mete sesi, mete deyò. Bon aktyèlman la w parèt trè lèd, trè sal. Fò fanmi w pale ansanm avè w. M byen a matant ou an. M pral rele matant ou an pou m di l konsa si l pa pale ansanm avè w. Paske w goumen a manman w deja. Manman w te fache yon lè pandan l te vin ba ou, w t ap konyen avèk yon nèg nan kay la pandan Shabba t al jwe nan Djoumbala. Si m ap bay manti vin demanti m. Manman w fache, li di, a pitit mwen, fò w pa fè sa. E pitit mwen ye m ap sere pou ou, men ou gou manman w. Si m ap bay manti, men Bondye ap tande, men pou demen m ret anlè. E pou kote m chita la, m disparèt pou yon machin sot kote l soti, l kraze m, sa pèl yo e si m ap bay manti. Manman w fache, li di non, fò pa fè pitit la sa. Paske manman w gen pitit gason, li gen kouzen, li di w non, ou gou manman w. Pa gen anyen w pap fè. Se yon vye bagay fin ou ye. Se yon vye bagay santi. Se yon bèl flè san zodè. Si pa t gen lopital, si pa t gen doktè ki te vin alamòd, pou doktè te fè bouda w, te met yon vye plastik nan bouda w. Ou vire agoch, bouda w vire adwat. Ou vire adwat, bouda w vire agoch, paske se yon bouda plastik ou gen. Pou doktè te retire grès nan koko, nan vant ou, li foure l nan koko w, paske koko te vin pouri. Koko te gen de seri de ti bagay miyanp miyanp k ap mache ladan l. Lè doktè a fè tès pou li wè se vè k anndan koko w. Se sa k fè Shabba pa t vle konyen w ankò. Se pou sa Shabba pa t vle foure gwo zozo l la anndan tou koko w. Paske Shabba pa t vle pran nan enfeksyon ti vè sa yo gon dlo postim santi! Hum! K ap soti anndan tou koko w. Blankèt manman w! Bouda chawony. Pa panse w pral kanpe la pou kraze Shabba, w pap ka kraze Shabba. W ap oblije foure men w anndan tou koko manman w. Ou pran tout twal san, tout rejè kaka k anndan koko manman w mete yo deyò, ou mete l nan yon ti bonm, ou mete demi tas dlo. Si tèlman l bouyi pou l sèch. Anvan w kraze Shabba. Kalanbè rezidans ou an pran l, fè l fè yon ti boul. Ou wè papye ki te nan men w lan? Papye rezidans lan. Fè l fè yon ti boul. Mete l nan tou koko k ap bay dlo a pou l ka bwè enpe dlo. Paske ou sal twòp kilòt, ou sal twòp kabann. Salòp sal. Rezidans ou an pran l, fè l fè yon ti bouchon mayi. Foure l nan tou bouda w. Paske tou bouda w ap bay dlo santi, tou koko ap bay dlo santi. Paske mwen di w sa w gen 3 metye. Ou bouzen, ou madivin, ou masisi. Ou gen 3 metye wap. Koko w, ou itilize l, bout anba w itilize l pou 3 bagay. Ou pa ka pale a moun. Ou pa gen valè nan sosyete a. Kiyès ou ye? Mwen menm m ka pran w la, m konyen w nan tou bouda paske se yon masisi m ye. M konyen w nan tou koko paske dèfwa m rete mwen bay zozo. Epi tou m pran tèt zozo mwen fwote krèk ansanm avè w paske se yon madivin mwen ye. Vin demanti m si m pa konyen w deja. M fè madivin avè w. M konyen w toule 3 kote sa yo. M fè 3 bagay ansanm avè w. Mwen fwote, mwen pran zozo m. M fwote krèk ansanm avè w paske se yon madivin fini m ye tout moun konnen m se yon madivin. Mwen boure zozo m anndan tou bouda w poup! Mwen konyen w nan tou bouda. Jou sa w te kaka sou mwen, kakatwè. Fò m vin bay zen an kakatwè. Aprè sa, cheri m pran zozo m, m boure l nan tou koko pow! M tonbe nan tou rego. Lè m ap chèche zozo m, m pa ka wè zozo m timoun. Lè m gade m wè gon bagay anndan tou koko chawony lan. Anndan tou koko Claudia. Ki rale zozo m poup! Lè m gade m wè timoun. De pye m antre anndan tou koko l. Se E la, nan vant mwen. Se vant mwen ki rete kounye a pitit. M ap goumen, m ap bagay, m ap detire kò m, m ap wè si m jwenn yon bagay pou m ka kanpe. M ap wè si m jwenn yon bagay pou m ka kanpe. Pou m jwenn, lè m gade m ap chèche pye m, m ap chèche zozo m m pa jwenn li. Asid batri nan koko chawony lan manje tout bout anba m. M p ap bay manti. Se operasyon m te fè ki fè w wè m gen bout anba m, ki fè w wè m ka kanpe. M te pèdi tout men la. Tout bout anba sa te pèdi. Pandan m foure zozo m anndan tou koko l, poup! Woy timoun! Gon asid batri k annik pran zozo m. Pow! Timoun, m p ap bay manti non. Li pran zozo m. Pow! Kounye a sa w tande a timoun? M ap fè mouvman a kò m. M ap fè mouvman a kò m. Epi tou asid batri a plwaye pye m. Li plwaye pye m konsa. Lè m gade m wè pye m antre. Pye m antre, pye m antre. Asid batri a plwaye pye m timoun. M p ap bay manti. M pa ka bay manti timoun. Asid batri a pran pye m timoun. Li plwaye pye m, li plwaye pye m. Lè m gade m wè pye m antre. Pow! Men jis kibò. Se operasyon m al fè. Se sa k fè. Mwen a mari m depi timoun. Mwen te konn konyen fanm pandan m a mari m. Depi timoun, depi ti bebe m ansanm avèk mari m. Ou konprann? Kounye a la mari m se sa k fè m te premye al Jomeka. Mari m pran m. L al an Jamayik ansanm avè m. M al fè operasyon. E sa k fè w wè m ka gen bout anba m la. Doktè fè chiriji pou mwen ki fè m gen bout anba m. Men kibò? Asid batri nan koko Claudia ex madan Shabba. Manje tout bout anba m. M p ap bay manti, m leve men m anlè. Si m ap bay manti, pou kote m chita la, m disparèt. Se pou kote, e pou kote m chita yon machin pase l kraze m. Sa pèl yo vin ranmase m, si tèlman m fè, si tèlman m fè farin. M pa ka bay manti. Kounye yon kokorat fini tankou w. Lè kokorat pa la, yon vlen santi tankou w. Ou panse w ka vin pale a moun? Ou panse w ka kraze moun sou Facebook? Dat w ap fè kaka sou Facebook, dat w ap fè chawony, pede vin avili ti gason an. Enben pa gen moun ki gen san, m pa gen frè, m pa gen kouzen. O o, ki kalanbè sa a? Madivin nan sot kote l soti, yon madivin retrete, yon madivin fini. Li lè, ou se yon senior citizen ou ye, li lè pou retired. Paske koko fini. Koko gentan nan 150 ans. Li lè pou retired. Pandan se tan ou wè kò moun nan bèl, ti kò l anba l gentan vyeyi. Paske w fè twòp bagay a bout anba w. Ou fè bouzen nan tou koko. W ap fwote krèk nan nen krèk. W ap pran zozo nan tou bouda. Kisa w gen pou fè ankò nan mond lan la? Kisa w gen pou fè Claudia vin pale avè m bouda santi bouda boul bouda egzema bouda dat. Bouda pyan bouda tou rego. Vin pale avè m. Vin pale avè m, vin pale a Tati Mendel. Bon, kite Shabba, vin pale avè m. Vin pale avè m. Vin pale avè m. Kite Shabba de kote, vin pale avè m. A vin fè foto, bout papye rezidans. Ou pa ba l rezidans, on lòt moun ap ba l rezidans. On lòt moun ap ba l rezidans. Ou pa ba l rezidans, on lòt moun ap ba l rezidans. Dayè w pa t renmen Shabba, Shabba, epi tou Shabba, sèl tò m bay Shabba paske gen de seri de bouzen, se nan kafe Shabba t al konyen, epi tou li jwenn manman kaka. On manman kaka, dèfwa li bon ou pran moun nan kafe ou chanje lavi l, men pa tout moun ou ka chanje lavi l. Shabba rankontre Claudia nan kafe. Pandan Shabba al konyen, ou konnen ti jèn timoun, tout timoun la al nan kafe. Bon mwen menm m te konn al nan kafe. Li rankontre manman kaka a nan kafe. On manman kaka konsa w rankontre l nan kafe. Lè w fin konyen Claudia, Shabba m ba w tò. Di w poukisa m ba w tò? Se paske w mechan a tèt ou tou. Ou fin konyen Claudia nan kafe a. Claudia lage on giyon sou ou. Paran w pran w y al andeyò avè w, yo fè tretman pou ou. Ou fin konyen Claudia. Ou fè 3 mwa malad. Si tèlman Claudia gon vye bagay sou li. Vye bagay. Tankou giyonnen w, li gate lavi w. Ou konprann? Li gate lavi w. W ap mache, w santi w ap viv nan lespas. Paran w pran w. Li fè tretman pou w, l al andeyò avè w, li fè tretman pou w. Ou pa t sipoze retounen a manman kaka sa. Ou pa t sipoze di w pral chanje lavi l. E pa lavi tout moun ou ka chanje. Claudia s on kalanbè ki pou rete nan kafe, ki pou rete al konyen l pou 2 dola. Pou rete pou pran yon dola ki plen mikwòb ou fin pase nan latrin kaka w foure anndan tou koko l pou bay koko l enfeksyon. Se pa moun pou w pran pou al marye ansanm avè l. Se tò sa m bay Shabba. Ou pa t sipoze pran kalanbè sa pou al nan marye avè l pou fè pitit. Paske gen de se de moun ou al viv ansanm avè l, ou gate repitasyon w. Se sa k fè repitasyon w ap gate jounen jodi a. Paske jan de moun sa ou pa t sipoze frekante yo. Vye bagay fini, vye bagay sal sa yo. Moun sa yo se kò moun yo gen, yo pa moun. Se tò sa m ba w. Pa gen de vlen santi ou jwenn, petèt si yo te voye w, si w te fin pran ben giyon, yo voye w al konyen yon kalanbè pou ka retire giyon sou ou. Se bèl moman pou te konyen Claudia nan moman an. Ou konprann? Paske Claudia gen mayas nan tou koko. Ki vakab, mesye sa k ansanm avè l la p ap janm peye kay pou li paske l gen mayas nan tou koko. Kiyès ki gen egzema nan tou koko pou vakabon pral peye kay pou ou? Shabba kòm Shabba nan yon djaz, Shabba fè non l depi lontan tout 2000 lè m timoun, lè m jèn tifi m ap pouse tete, m ap tande djakout number one, Shabba la, se nòmal, Shabba bouche nen l pou l bwè dlo santi an men moun yo pa konyen. Pou Shabba fè timoun sa yo avèk Claudia se jèm nan Shabba pran l mete anndan yal kay doktè yo mete anndan vant Claudia paske Shabba pa konyen Claudia sa gen kèk tan èske w konprann kounya la pitit on vye bagay fini konsa w jwenn Shabba kenbe w la kounya w ka gen ou ka ouvè kò pou ap di moun ou se madan marye Pou w kanpe konsa la avèk yon vye papye nan men w, ou pral cancel rezidans, w ap poste foto tenis, Shabba, bagay li yo ki nan yon kwen kay. Voye yo jete, fè mari w kado yo, se yon olivye w ye, yon bouda santi w ye. Fè l kado yo. Sa moun te bezwen konn bagay sa yo? Sa moun te, ok, lè w fè sa, pou fè l tiye tèt li, se la fin du monde? E sèl ou k ka bay rezidans? Y achte rezidans tou wi. Oh, oh. Valè moun ki isi ka viza k peye moun marye avè yo. Y achte rezidans 15, 16, 20 mil dola pitit. Ou ka achte yon rezidans wi. Ou p ap achte l nan men blan an, men w ap peye yon moun marye avè w. O o. Ki zen sa? Ki pawòl anpil? Bon, tonnè kraze m si Shabba te gentan pran 2 zan rezidans lan nan men w, pandan w ap fè kaka sa la, m moutre w. Paske mwen m gen kontak. Paske se abize w ap abize Shabba nan relasyon an. E si Shabba se isi l t ap viv, mwen moutre w yon bagay. M moutre w pouvwa masisi gen. M t ap bay Shabba tout kontak yo. Paske m gen yon ti zanmi m la pitit ki renmen, ki te renmen avèk yon manbo. Manbo a fè kaka. Manbo a kite l. Pou li pa vle siyen 10 an rezidans lan, li te gentan siyen 2 zan an. Ouvè zye nou timoun. Ou wè depi w nan relasyon sa yo, moun nan ba w rezidans 2 zan, 10 an pou l ba w, l ap fè zen ansanm avè w. Li te gentan pral marye, li te gentan te gen bon madanm li, li te gentan gen bon mari l. Ke w se fi, ke w se gason, rele m nan telefòn pou m ba w nimewo avoka a pou w al fil papye w avèk yon maryaj abuse. Y ap ba w rezidans 10 an. Make sure w gen tout prèv ou. Make sure w gen tout prèv ou. Y ap ba w rezidans 10 an. Pase pa okipe kenn kalanbè santi k fin ba w rezidans 2 zan ki panse l pral fè stil sou ou, fè w mache sou lòd li pou l siyen sa 10 an. Krèk ti bèt koko mouton. Mwen m gen kontak mwen menm. M gon zanmi m la m fèk sot fè jwenn rezidans 10 an. Bèt a kòn nan al Ayiti l al marye pitit krèk ti bèt koko mouton. Li gade l gade l wè nèg la gen rezidans 10 an e guess what? Ou pap ka bay nèg rezidans ankò. Ou pap ka bay nèg rezidans ankò. Sa vle di, marye w al marye Ayiti a la, w al marye pou granmesi. W al marye pou granmesi. E sa k sot pase yon ti bouzen la wi. K al Ayiti k al fè kaka. Epi tou men nèg la gen rezidans 10 an. Bouda gèt manman w! Claudia bouda santi. Koko kaka. Koko dlo rigòl. Shabba te bouche nen l pou l bwè dlo santi. Kounye a jounen jodi an, se pou Shabba moute live pou l vin mè pale. Jan bouda w konn ap bay dlo santi. Se daypè l te konn met nan tou koko w. Rad sal lavan fanmi, li reziye l kòm li te gentan kreye yon fanmi ansanm avè w, li te gentan konstwi yon fanmi ansanm avè w. Li reziye l, li bouche nen l pou l bwè dlo santi. Men yon vye bagay fini tankou w. Ou gen sèl 3, kisa w itil tèt ou nan Amerika? Bon kounya ki kay w ap, ki kay ou bezwen Shabba peye la? Ou pa gen kay. Se lwe w lwe yon apateman. Kounya la pou menm apateman ou pa ka peye tou? An menm apateman ou pa ka peye? Pandansetan ou pral cancel rezidans? Rezidans nan aplikasyon ou kwè e Shabba ki te ba w kòb pou apli. Mezanmi timoun gen bouzen ki gen bouzen ki funny wi. Cha fi a di Shabba l ap fil rezidans pou Shabba. Bon, yo te li te ansanm Shabba konn byen konyen l. Lè l ap depale anba zozo pa e bouzen yo pitit depi yo wè gwo zozo tèt yo tèt yo cho. Shabba ba l kòb pou l fil rezidans. Tout kòb yo mande pou aplikasyon, se Shabba k bay kòb pou aplikasyon yo. Madivin nan pa depanse yon goud. Madivin nan sèl sa l la, se paske se li menm ki gen papye a, k ap fè bagay la fèt. Madivin nan pa depanse yon dola. Ou cancel rezidans nan bouda w, lanati ap kale w. Paske Shabba ba w kòb pou fè tout bagay yo. Sa vle di ou cancel, se sèl lòt, bon, pito te di Shabba a, m pa ansanm avè w ankò, m fè wout mwen, kòm ou te gentan peye frè yo, men pou konbyen m ap ba w rezidans lan. Yon bagay trè senp wi fanm eklere a. Lè fanm nan pa bouzen, lè fanm nan pa sot ba. Men pou konbyen kòb Shabba ta manyen lonje kòb ou ba w. Ou vin moute live, w ap moutre foto, w ap moutre ti papye. Sa m te bezwen konnen? Sa lòt moun te bezwen konnen salòp sal? Kòman w santi w? Vye kokorat, vye bagay fini. Ou pa ka peye apatman pou dòmi. Shabba fin konyen w, li ba w piti. Ou kwè, ou kwè, ou kwè li, li ba w yon bagay pou kenbe nan men w wi. Li ba w diplòm koko w. Apa de Shabba k ba w diplòm koko w, kiyès ki ba w diplòm koko w? Paske premye pitit Shabba te jwenn ou ansanm avè l la, papa l pa janm okipe l. Papa l pa janm okipe l, se Shabba k te konn okipe pitit sa pou ou. Sa vle di papa pitit sa pa ba w diplòm koko w. Shabba ba w diplòm koko w. Ou se yon moun ki lucky, paske w jwenn Shabba ki te mete w sou moun, ki fè w panse w se yon bagay. Ou chita w ap fè bouzen, maten midi swa se bouzen sou bouzen, w ap kreke, w ap madivinèz menm ou se rèn madivinèz, bouzen an menm ou se rèn bouzen, pandansetan masi, w ap fè masisi nan tou bouda. Oh, ki jan de moun ou ye? Claudia bouda santi vin pale avè m. Vin pale avè m. Paske fò w ka vin di pèp la poukisa mwen menm. Ban m moutre nou timoun. M pa ka bay manti. Ou wè la? W ap wè m gen yon ti sikatris la, yon ti tras. Men l la. M pa konn si nou byen wè l. Men li. Men la, ban m avanse pou nou wè. Ban m avanse. Wè la, men. Se la koko Claudia. Pandan m ap konyen, m leve de men m anlè. Pandan m ap konyen Claudia pitit. Nya zozo m anndan tou koko l. Paske mwen m renmen fè masisi. Se masisi m renmen fè. Jou a li di, ah, jodi a la, m te gen randevou avèk yon vakabon pou te vin konyen m nan tou koko. Vakabon an ban m poto. Mwen te gen randevou avèk yon ti dam ki pou te vin kreke nen krèk mwen. Fwote krèk. Li di m ti dam nan ban m poto. Li di, ah, jodi a la, pa sèl konyen w ap konyen m nan tou bouda non. E pa sèl masisi n ap fè non. Fò w fè madivinèz avè m tou, epi tou fò w fè zen etero. Sa vle di jou sa, mwen fè masisi a Claudia, mwen konyen l antanke yon etero, e m fè madivinèz ansanm avè l. Timoun p ap bay manti, men ni, n ap wè m gen yon mak la. Men mak la. Ban m avanse sa pou nou wè, men ni. W ap wè, men mak la la, men ni, men la. M pa ka bay manti, men. Wè la. Yon tras. Trou. Se koko madivinèz la. Lè m antre zozo m nan tou koko l bip! Epi tou m santi yon bagay fè humm! Woy, timoun m sote. Kounye a pitit, asid batri koko Claudia annik pran zozo m. Pouw! Li tonbe ap manje zozo m. L ap manje zozo m, l ap manje zozo m. Epi tou kounye a la, ou konnen se konsa m kanpe. M ap konyen l. Kounye a timoun pandan m kanpe a, epi tou m santi pye m tòde. Koup! Epi tou m santi pye m tounen yon elastik, epi tou pye m moute. Kou! Epi tou lè m gade m wè pye m ap antre anndan koko l. Pye m ap, paske ou konnen m te kanpe. Si m kanpe, ou konprann? Kounye a la pye a vin tòde, asid batri a gentan manje. Pye m tòde. Lè m gade m wè pye m tòde timoun. Tòde, tòde. Lè m gade m wè pye m antre. Kounye a la, pandan pye m ap antre, kounye a bouda m antre. Kounye a pitit timoun, m ap gouye, m ap goumen, m ap avanse agoch, m ap avanse adwat, m ap bagay, m ap bagay kò m. Kounye a la pitit, nan fè, nan fè efò, fè efò. Men kote. Men ki kote tras la la. Men ni m pa ka bay manti, men ni. Men tras la. Men tras la la. Èske nou wè tras la? Screenshot li. Men tras la. M pa ka bay manti timoun, men tras la. N ap wè l la. Ban m chèche yon plim pou m moutre nou. Men. Men la. Zoup. Se la timoun. Epi tou kounye a la, genlè asid la. Ou konnen se yon mikwòb asid la ye. Kounye a la pitit, asid la tou koupe bout anba m. Bout anba m ret anndan manman kaka a. Bout anba m ret nan anndan manman kaka a. Epi tou kounye a bout anlè m rete. M di woy! Mezanmi. Kounye a la timoun se kay doktè m ale. Yo fè chiriji mwen, yo ban m bout anba m bak. Boul lan kèt manman w! Claudia koko kaka asid bat a koko asid bat ou la. Boul lan kèt manman w! Maten, midi, swa. Bouda santi. Men mak la la, m pa ka bay manti, vin demanti m. Men mak la la. Boul lan kèt manman w! 3 fwa pa jou, maten, midi, swa. Koko kaka. M poko fin avè w non. M ap tann ou poste ankò. M vin esplike pèp la lòt ti pawòl yo. M ap vin esplike pèp la lòt ti pawòl yo. Oh, m panse pitit mwen an la, m mete l deyò, m mete ti bebe deyò. Prensès deyò, cheri. Prensès deyò. Kounye a w vin panse w se yon afè, se poste foto, ou avèk nèg, ou sesi. Ou vin san valè. M gobi anndan koko w. M rann yon bèl grenn gaz anndan koko w. Gèt manman w. Ou vin san valè. Pa gen moun k ap ba w valè. Ou san valè. Gèt manman w. Si se pa t doktè jounen jodi a m pa t ap la. Boul lan gèt manman w. Koko kaka. E sa w bezwen fè Shabba? Shabba pa asepte. Shabba nan bò dwèt. Shabba gon ti dwèt, li gon ti pwoblèm la, se nan bò dwèt. Asid batri manje koko, manje dwèt la. Fò nou pridan. On moun ki vle eseye sa m di an la, ki pa, ki ka panse manti, ki di bon m al gade si sa Mendel t ap di a manti. Al konyen avèk Claudia, ansyen madan Shabba a. Ba l on dwèt, pou wè si dwèt, pou wè si dwèt ou p ap gon defo aprè. W a ban m nouvèl. Pa antre zozo non, sonje m di w e dwèt pou ba li, si w antre zozo sa k rive w se pa w. Mwen menm mwen pase deja nan manman kaka sa. Ba l on dwèt, w a ban m nouvèl. M p ap pale anpil non. Jis ba l on dwèt sèlman, w a ban m nouvèl. M p ap pale anpil. M pa ka pale anpil. Jis ba l on dwèt, w a ban m nouvèl. Boul lan kèt manman w. Ou nan panse w ka pale a moun. Se poste foto, ou pral cancel rezidans. Sa k rezidans lan? Bon, timoun. Bon, wi. Bon, si ou menm ki gen rezidans ki citizen. Bon, pa menm gen rezidans menm, ou citizen. Gade w nan yon peyi ou pa ka peye kay. Bon, W ap kriye pou kòb kay. Bon, sa k rezidans lan la, timoun? Timoun, pa kite moun pase nou nan kaka, tande. Bon, pou moun nan citizen, li nan peyi l, li amerikèn, li pa ka peye kay li. Hein? Kounya la, li di w li pral cancel rezidans. Bla byen kontan, bon, pa menm gen sipò menm. Se yon zanmi Shabba k t ap ba w sipò. Paske lè w al fil, ou p ap travay. Ou pa gen, ou pa ka bay, li pa t ka fil pou Shabba, non. Se yon zanmi Shabba ki sipò nan bagay la, wi. Poukisa w pa moutre tout papye a? Salòp sal, vin moutre tout papye a. Epi tou, w se yon nomad. Ou pa gen kote pou w rete. Se sa k fè se yon P.O. Box. Yo voye mail yo nan P.O. Box. Fò w bay pèp la byen, paske semèn sa la w al plase a yon moun, lè Shabba Ayiti, depi w gen pwoblèm a Shabba, Shabba pa voye kòb kay pou ou. E Shabba ki te konn ap peye kay pou li depi lè yo ansanm a no jou jiskaske gwo diskisyon sa fèt. Manzè panse chak diskisyon l fè, Shabba toujou peye kay, li panse ane sa Shabba t ap toujou peye kay la. Atout li fè kaka sa l al poste. Lontan w pa t konn poste a nèg, li te konn bare w. Li padone w. Kounye a la w poste a nèg ap fè kaka. Li ta pral kontinye peye kay pou ou. Se yon nomad ou ye, ou pa gen ki kote w rete Ozetazini? Bay adrès ou. Bay adrès ou Claudia, kote w rete? Vin bay adrès ou. Se yon P.O. Box ou lwe pou ka resevwa mail ou. E gen de seri de kote w ale yo pa menm asepte P.O. Box sa menm. Lè sa se adrès zanmi w itilize, paske gen de seri de bagay w ap achte ki pa asepte P.O. Box. Al gade lèt la l t ap moutre a timoun. N ap wè se yon adrès P.O. Box. P.O. Box sa se moun ki pa gen kay. Se moun tou ki gen, se moun tankou, moun nan toujou ap move, Lè konsa se bouzen moun nan ye, moun nan ap lwe ti chanm kay, e pa moun tou k ka lwe apatman paske yo pa gen kredi, se P.O. Box sa ki sanse tout vi w, se la w bay pou resevwa tout bil ou, paske ou pa gen kote pou rete, w toujou agoch ou adwat. Dèfwa lè bagay yo pa bon pou Claudia, Claudia oblije al fè nenpòt 3, 4 mwa Ayiti, kay Shabba. Ou konprann? Anwo a la nan wout frè. Ou oblije al fè 3, 4 mwa Ayiti kay Shabba. Lè konsa Shabba panse madanm li vin fè tan ansanm avè l. Ou wè dèfwa, nou menm ki Ayiti nou jwenn yon dyaspora, se pa tout dyaspora k rele dyaspora. Gen dyaspora e dyaspora kaka yo ye. Sitou lè l al Ayiti li jwenn Shabba gen gwo kay li, l ap itilize Shabba, w ap use li, lanati ap kale w. Lanati ap kale w Claudia. Lanati ap kale w anpil, anpil, anpil. Paske ou itilize li, w al Ayiti ou fè kòmsi se wè w vin wè li, w ap manje, w ap bwè, paske Ayiti nou konn zen yo timoun, nou gen moun k ap travay, Shabba twò kontan madanm li vin wè l podyab madanm Claudia depi lontan Claudia ap pase krèm. Claudia se yon grimèl k ap pase krèm, ki toujou ap achte krèm. Podyab Shabba kontan, moun k ap travay la se fè manje pou madanm mwen, ou konprann? Lè madanm li prale, ou konnen gason ayisyen, bay madanm li yon 2, 3 mil dola kach pou wè m Ayiti, m ap ba w kòb pou al Nouyòk, ou konnen flannè. Podyab, e use l ap use malere a. Se use l ap use malere a. Se yon bagay ki, se yon leson li ye pou nou tou wi. Nou menm, ki chita k ap fè ti travay nou Ayiti, lè nou jwenn yon vye dyaspora. Wè bon dyaspora, li p ap vin pran nan men w, l ap pote ba w. L ap tounen yon ti sina, l ap pote ba w. Yes. Li p ap vin pran nan men w. Depi w wè se fanm ki dyaspora, k ap vin rete fè 3 mwa Ayiti. Oh, m te bliye al labank. Krèk koko. Pridan ansanm avèk modèl fanm sa yo, Claudia sa yo. Pridan ansanm ak Claudia sa yo. Oh, m te bliye al labank, oh cheri, m si tèlman te vin wè, se jis tikè a m achte m vin wè, manti. Kay la k rive pou peye, yo pa ka peye l, yo met kò yo deyò. Epi tou lè yo prale, yo konprann, ou ba yo kòb. Oh, oh, oh. Ou konprann? Se e bagay, bon lontan, m konn gen mennaj mwen ki sot lòt bò, s on fyète pou mwen tankou pou m fè l kado kòb ameriken pou m montre l ak m Ayiti m gen pouvwa. Nou gen sa lakay nou tou nou menm Ayisyen, fò nou chanje sa. Se itilize manzè t ap itilize Shabba. Ou konprann? Se itilize. Yes, on grimèl dezyèm men. On moun wouj, on grimèl dezyèm men. Sa pa on bon grimèl. Se on grimèl dezyèm men. Ou konprann? Ou user, se on user w ye, Claudia. Lanati ap kale w. Lè Shabba resi gen viza, vin pale pèp la kote w te resevwa Shabba, salòp sal. Vin pale a pèp la kote w te resevwa Shabba. Se lè Shabba gen viza, Shabba vin wè ki jan w ap viv. Pa gen viv vrèman vre. Moun nan ka gon vye paspò ameriken, timoun se paran l ki te pran bato k antre l, jan w wè mwen menm grann mwen te pran ba, gran grann gran grann te pran bato, len antre yo vin gen papye, len ap antre lòt jiskaske m tonbe pa bò isit. Ou ka wè m a, ou konprann? Moun nan ka gen paspò ameriken l la, l ap moute desann Ayiti, tcheke tikè 200 dola, 300 dola, kon ya on nèg fè nèg la achte tikè pou li l al Ayiti. Yo pa gen kote pou yo rete isi, yo p ap viv. Lè, ban m di w, si madan Shabba t ap viv, ou panse Shabba t ap Ayiti toujou timoun? Ann pale bon pawòl. Bon kounya m gentan fin di manman kaka règ kaka, mwen gentan fè nou wè vrè vizaj li. Si madan Shabba, Claudia, t ap travay, li te gon kay, ou panse jounen jodi an la, Shabba, lontan Shabba, oh, on moun sitizen, Shabba t ap gentan isi lontan. Dat moun sa yo ansanm, Dat moun sa yo ansanm. E se pandan, bon, depi anvan Obama moun sa yo ansanm. Se pandan Trump antre, antre moun avèk green card on ti jan difisil. Manzè t ap gentan bay Shabba on viza de maryaj pou Shabba te vin marye Ozetazini. Yo t ap ba w viza, se bagay m konnen byen m antre gason. Oh oh. Ah, Claudia, se menm, e menm etap yo timoun. Sof ke se diferan sèks. Pa gon pati masisi, pa gon pati fanm. Menm etap yo. Lè mari w Ayiti, ou sitizenn, ou pa vle al nan marye Ayiti fè twòp tan, se yon pwosès 6 mwa, ou jis mande yon viza de maryaj pou mari w. Mari w vini, yo ba w 3 mwa, 90 jou pou marye ansanm avè l Ozetazini. Fin ou fin marye ansanm avè l, ou ba l papye. E si manzè gen grenn kat, li t ap ka bay grenn kat bay mari yo papye. Pa okipe moun k ap di w lè w pa gen grenn kat, ou pa ka bay papye krèk ti bèt. Avèk grenn kat, ou ka bay mari w, madanm ou papye. Ok? Alevwa si w ta sitizenn. Si madan Shabba t ap travay, li te gen yon kay li te rete, li te gen yon income, ou panse Shabba t ap, e jounen jodi a la, gad depi kilè moun yo marye, depi kilè moun yo ansanm. Bon mwen menm, tout lè m te Ayiti 2013, se menm fi sa m te konnen. Bon, tout lè, bon, m pati an 2013. Tout lè m Ayiti, an 2000, lè m gen bon konesans mwen, lè m fèk ti masisi ap bagay, tankou zòn, zòn apre, tout anvan Goudougoudou. Fi sa te toujou wout frè, m konn wè l wout frè kay Shabba. Paske m te rete wout frè. Ok, m te rete wout frè aprè Club International. Shabba li menm li rete pi ba toujou lè w pral pran, lè w pral pran antre Bèlvil. Shabba rete pi ba lè w pral pran antre Bèlvil. M te toujou konn wè manman kaka sa nan riyèl kay Shabba. Ou konprann? Lè w antre nan riyèl la, kay Shabba sou bò sa. Lè w antre nan riyèl la dwat, kay Shabba sou bò goch. Manman kaka sa, si l t ap regle yon bagay Etazini, timoun, si e pa t bouzen l t ap fè, chita al nan klèb, y ap voye dola sou li. E jounen jodi an la yo t ap divòse, pa t ap gen zen papye k t ap pale. Papye sa w wè manman kaka a poste a, fò manman kaka a ka vin pale byen. Se Shabba, tankou lè yo pa nan diskisyon, Shabba di, bon, sa w ap fè menm, Claudia? Ou konnen nou gen timoun bagay sa yo, se Shabba k poze manzè kesyon. Shabba di, bon, sa w ap fè menm cheri, w ap fil papye yo mwen paske m gen yon moun la. Shabba te gen yon fanmi l ki fè l jwenn yon moun pou fè maryaj biznis avè l. Claudia di, anben, m ap fil yo pou ou men m pa gen kòb cheri. Shabba bay Claudia 4000 dola. Si m ap bay manti e pou de men m ret anlè. Kòb Shabba ki voye aplikasyon yo ale. Kounye a, lè Shabba ba l kòb la, li pa janm fil. Shabba di sa k ap pase yon mwa, 2 mwa, 4 mwa pase, li pa janm ka di Shabba anyen. Li di a Shabba, o m t al nan ofis la, yo di m pa ka fil pou ou paske m pa ka ba w sipò. Shabba fè yon zanmi l byen avèk manzè, yon zanmi gason l, pou zanmi an bay sipò. Se non zanmi sa k nan papye a. Fè manman kaka a moutre papye a pi byen pou nou ka wè. Kounye a la timoun, kounye a la timoun, Shabba fè zanmi an byen a manzè pou yon sipò. Paske m ka fil pou yon moun la pandan se tan m p ap travay, yon fanmi m ban m sipò. Ou pa bezwen ap travay pou antre moun. Depi fanmi w ka ba w sipò. Ok? Ou gen yon sipò nòmal, sa vle di yo gentan konnen moun sa, e ou k ap fil se vre, men moun sa k ap ba w sipò a se tankou e sou responsablite l. Moun nan, yo fè l siyen tou. E pa bagay pa siyen. Manzè konnya nèg la. Yo ba w yon moun ki pou ba w sipò. Ou pran moun nan konyen avè l. Moun nan ap viv isi paske fò l viv isi pou l ka bay Shabba sipò. Li menm l al konyen. Yo pa t ba w nèg la pou te konyen. Yo ba w l pou te ka fil papye yo, pou l te ka non l te la kòm sipò, lè l bezwen siyen pou rele l vin siyen. Ou rele l vin lakay ou pou l vin pale de pwosesis voye aplikasyon ale. Ou pa gen bagay sa pou pale a moun nan. Lè moun nan vini ou fè l konyen w. Salòp sal. Shabba konn sa l pa di w anyen, li padone w. Paske li wè li wè s on vye bagay, li sonje kote l te pran w. Di w sa k fè Shabba tonbe nan sa tou se paske li sonje kote l te pran w nan kafe a. Li di a, petèt dèfwa li sonje kote l te ye a, l anvi retounen bak. Shabba di l m padone l. Shabba te sipoze pran w l al retounen w bak nan kafe a. Yes. Li te sipoze pran w, li retounen w bak nan kafe kote l te jwenn ou an. Li pa t sipoze ap pede padone w konsa. Kounya la, konyen, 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 kounya Shabba, zanmi an rele Shabba, zanmi an di Shabba, e zanmi m ou ye baz, m pa pral di w anyen, men, ou wè mwen k te ou, m t ap kite madanm ou. Shabba pa konprann sa misye di l. Epi tou Shabba, misye di a Shabba, si w jwenn yon lòt fason, men, pou w antre isi, jere l yon lòt fason. Paske, men l pa di Shabba poukisa. Manzè s on vye bagay fini. Ou pa ka antre nèg w ap pale de rezidans ou pral cancel. Cancel rezidans. Bon ou pa ka antre nèg. Kiyès ou ka antre la? Ou pa ka antre pèsòn non. Kiyès ou ka, ou ka bay moun rezidans paske ou citizen. Depi w citizen, ou konn règleman peyi an, ou chèche yon moun konsa, non, w ap bay moun rezidans. Men, bon w p ap travay, ou pa gen kote pou rete. Blan an bezwen tout bagay sa yo wi. W ap antre moun. Yo p ap pran l nan P.O. Box non. Bon, kote w pral rete a moun sa? Timoun, P.O. Box la se yon bwat postal. Ok? M pa konn si genyen l Ayiti. Se yon bwat postal, kòm Ayiti vin devlope kounye a. Se yon bwat postal, le pli souvan, gen anpil, gen moun ki gen P.O. Box pou diferan bi. Ok, men moun tankou Claudia gen P.O. Box paske yo pa gen kote pou yo rete, yo toujou al plase a gason, yo toujou al fè de twa jou kay zanmi yo, yo s on nomad, yo pa gen kote pou yo rete, se sa k fè yo gen yon P, se sa k fè Claudia gen P.O. Box. Claudia p ap vin di m se biznis ki fè l gen P.O. Box. Kot biznis lan? Ban m wè l. Kot biznis lan? Kot income biznis lan? Poukisa biznis sa, income biznis la pa ka antre Shabba? Claudia vin di pèp la e gen lòt bagay mugshot tou vin esplike pèp la poukisa imigrasyon toujou ap voye lèt prèv pou. Epi tou li lèt la byen timoun. Lèt la pa yon lèt ki make cancel rezidans. Genlè nou pa li lèt la timoun. Lèt la pa make cancel non, lèt la se yon papye yo voye mande. E plis dokiman yo voye mande manman kaka a wi. Manman kaka genlè pa menm konprann anglè k nan papye a. Timoun, se pa cancel rezidans non. Èske nou wè bagay ki make cancel process oubyen whatever jan yo rele bagay la? Se yon papye yo di bouzen an, y ap fè l konnen si yo bezwen plis prèv toujou. Paske bouzen an se moun ki fè federal, ki pa ka bay moun papye, l pa janm di Shabba sa. E si Shabba vle, Shabba ka vin esplike l. Paske te gen diskisyon sa lè Shabba di yo, kòman m fè pa janm ka antre? Kòman m fè pa janm ka gen rezidans? Dat nou ansanm, dat ou di m ou fil papye m ba w kòb mwen. Obama potko prezidan. Obama fè 2, pase 2 fwa. Konbyen fwa Trump pase? yon sèl fwa? Bon, men nou nan Biden. Pou sa son rezidans bò katedral. Timoun nou pa sonje abolotcho ki konn ap di w y ap fè w pati yo. Depi w peye w ap pati an. Se sa k pa, e sa Claudia ap regle la wi. Woy! Mezanmi timoun e sa k pase Claudia la? Claudia son rezidans bò katedral li genyen. Away! Timoun Claudia son rezidans. Claudia pa ka bay moun rezidans. Papye a timoun al pran papye a li l, li pa make petisyon cancel, li pa make anyen dwòl de petisyon, li pa make anyen, ou konprann, w ap wè papye a di w blablabla. Depi yo bezwen plis proof or whatever, whatever, y ap bagay. Woy timoun o. Claudia se yon manman bouzen ki gen foli bay nèg rezidans. Bon, fon ti chante pou li. Kote, kote mikwo m? Claudia se yon manman bouzen ki gen foli bay nèg rezidans, men l pap travay, li pa gen kote l pou l rete, lè konsa rezidans lan pran nan blokis. Lotrejou mwen wè rezidans lan sou lalin, nan yon blokis lalin. Claudia se yon manman bouzen ki gen foli bay nèg rezidans, li pap travay, li pa gen kote l rete, ki kote li pral mete nèg la? Claudia se yon manman bouzen ki gen foli bay nèg rezidans, l ap bay manti, li pap pe travay, li pa gen kote l rete, li se yon nomad. Dlo a koule, blabla pete, dlo a koule, koko santi Claudia pete. Koko santi Claudia gen yon dlo posteman dedan li, koko santi Claudia gen yon koko santi. Dlo a koule, blabla pete, dlo a koule, boul langèt manman Claudia. Oh oh. Mezanmi, e pa m fè alto, m fè soprano, m fè bas, anndan koko Claudia. Dlo a koule, blabla pete, dlo a koule, dlo postim santi k anndan Claudia pete. Boul langèt manman.